Mezanmi, mizik la, mizik sa gou anpil. Mizik sa konsène tout moun Ayiti, mezanmi. Tout moun Ayiti. M anvi wè madanm mwen, paske sonje yon jou m jwenn yon bal. M t ap danse mizik sa madanm mwen. Woy, bagay la te dous, bagay la te gou. Woy. Anmwe. Bon, kiyès k ap vin deranje m la, tonnè? Kiyès sa? Tonton, sa k ap fèt la? Bon, dat m pa wè w, m pa tande w menm, sa k rele nou? Mwen m la. Ah, se fèt ou? A pa bann boutèy w ap bwè? Non, se pa fèt. Se pa fèt mwen non, m sonje moun Ayiti yo. Oh, kòman sa fè fèt konsa, ou sonje moun Ayiti yo, bagay sa w ap bwè konsa? M sonje moun Ayiti yo. Ou konnen m gen madanm mwen, m sonje. Non, pran pasyans monchè, w a voye chèche li, bagay sa yo. Se pasyans pou pran wi. Gen gwòg la. Se pasyans pou pran monchè, ou pa ka bwè konsa. Ou granmoun pou w ap bwè tafya konsa konsa. Ah, ou te konsa tou, madanm ou te kite w. Ou te konsa tou. Ou pa ka bwè tafya konsa, l pa bon pou ou non. Ah, sa ye avèk gad ou. Non, fò w pa bwè konsa. Sa ye avèk gad ou. Ou pa ka bwè konsa, l pa bon pou ou. Madanm ou te kite w. Kot mesye yo, kot mesye yo? Madanm ou te kite w te pran yon bwat bakara pou kò w. Non, ou oblije, yon bagay ou pa ka bwè konsa, ou tanmen granmoun. Si e te fèt ou ankò, ou kite pasyon ap pote w ale konsa. Mesye pa fòt mwen, pitit mwen. Mesye yo m pa konn kote yo fè non. Mesye yo te la. M pa konnen. Mesye yo nan lari. Hey! Mwen m ap pran ti gwòg mwen la, m ap tande ti mizik mwen. Bon. W ap fè yon djòb, w ap tcheke yon fanm pou mwen. W ap tcheke yon fanm pou mwen. M ap wè sa m fè pou ou, yon sèl bagay, lè w fin fè sa. Si w pa renmen yon fanm sa ka kokobe w, li ka fè tout aksyon sou ou. Non, pa di m anyen. Pase m te gon nèg lakay mwen. Bon m desann mizik la m pale avè w. Di m non. M te gon nèg lakay mwen. Wi. Ki te antre nan yon tafya konsa. Nèg sa antre nan tafya, lè li vin bezwen yon fanm, li pa menm jwenn fanm nan. O o! Misye kokobe wi. Ebyen, se baz ou ye. Bagay malè. Pa yon ti mizik non. Ou ka danse tou wi. Oh, n ap bwè, bon, n ap bwè. Etan w ap bwè a, ou klere a tou. N ap bwè. M sonje madanm mwen Ayiti, bagay sa pou m tèt fè mal. Ah. Wè, mesye yo sipoze parèt la wi. Oh! Oh! Oh, oh, oh. Oh, oh, Papa, papa, sa k ap fèt la? Ah, non, non, la vérification. Oh, oh, sa se yon zanmi. Oh, oh. Men sa k ap pase jodi a la, jodi a la bagay madanm nan moman nou ye kounye a la, ou pa konprann? Fòk pawòl tou, fòk pran gwòg. Ok, kijan? Monchè, Non. depi maten m parèt la, m pa wè w ap bwè wi. M oblije ap mande pou ou, li di m depi maten w soti, pa konn se pa nan fanm w ale, ki kote w ale. Kounye a, jan m wè misye ye la, jan m wè tonton an ye la, etanke se pitit m pa ka fè yon bagay deregle, ou menm papa, fò w aranje w, jan l ap bwè gwòg sa, si l pa jwenn yon fi la, Bay tonton ap chalè. Chache yon fanm pou mwen. Pa di m fè yon dezòd non, chache yon fanm pou mwen. Gade mizik la kanpe m ap danse. Men monchè, granmoun nan a tout sann menn. Ebyen sa nou kapab fè pou li la? Si granmoun nan gen prè de 25 an menn, depi li pa jete yon dlo menn. Imajine w, etanke pitit granmoun nan, ou sipoze fè yon bagay pou li menn. Degaje m, degaje m. Èske ou kapab ede m nan ka sa? Ah monchè, m gon patnè m ki bon pou sa monchè. M gon bon pyès la menn, e sa sèlman misye fè nan blòk la wi menn. Pa jwe non. Ebyen, bay li nan men w wi. M ap rele misye pou ou. M bay misye yon bri pou ou la. M fè misye vin yon gengenn pou ou granmoun nan monchè. Oh oh. Ah men ok, pa gen pwoblèm. Ah men ou tou sove, ou tou sove. E pa Dani k rele m menn, dat m pa tande vòlè sa. Yo menn, sa pase la? Ok, sa k gen la menn? Ah men w konnen nou la menn. Monchè m gen yon pwoblèm la menn. Ki pwoblèm ou gen la menn? M konnen se papa baz ou ye menn, nan blòk pa w la se ou k dirije menn. Ou konnen menn gwo patnè m la menn, papa misye gwòg menn. Bon gwòg la atis. Monchè nan moman la se yon fanm misye bezwen. Moun ki bezwen fanm. M bezwen pou w fè yon bagay mwen la atis. M konnen w bon nan mouvman an, wè sa w fè mwen non atis. Ah men atis, ou ta rele m depi maten menn, bon m gen fanm a gogo menn. M ap rezoud ti pwoblèm sa pou ou menn. Ki kote w rete menn? se sa n ap konn sou 10 70 pito. Tout fanm okipe lè sa man, misye rele m jodi dimanch la man pou m rele yon fanm pou li. Kiyès fanm ta rele la man? Tout fanm okipe, tout fanm gen okipe. An, m gon patnè m man, isi. Bon m fè misye abiye man. Bon m rele misye, m pral fè yon kòb jodi a. M pral fè yon kòb, bon m rele misye man. Alo? Ye, atis, atis. Sa k ap fèt la menn? Atis, gon kòb la menn, gon kòb, gon patnè m ki rele m la menn. Misye gon kòb anraje la menn. Epi kisa n ap fè menn? Tande li gon granmoun ki sou menn, misye bezwen kòb menn. Bon granmoun nan bezwen fanm menn. Fanm, ebyen se m abiye m al jwenn ou menn. A men nou prale menn, nou prale menn, nou prale menn. Nèg la, misye ap tann mwen nan 10 minit la wi menn pou m rive sou li wi menn. Ou mèt fèmen menn, kounya m sou. A men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok menn, ok, kounya m sou. Granmoun nan, te kou ba nou granmoun nan. Pa gen fanm nan pral vin la kounya la. Mwen m pa janm bwè nan ti vas sa yo ou konn wè mwen m granmoun depi wè m bwè yo pete wi. An pete an bon. Wi nan boutèy. An bon ou gen gwo dyab avèw ou gen feray. Se pa feray. Hein? Ouvè mwen ouvè mwen. On zanmi wi. Yon atis. E la misye li ba yo. Oh! Tout bagay ok. Kòman ou rele zafè granmoun nan pou li? Monchè tout bagay ok. M desann mizik la m ka tande w. Redi m ankò. Tout bagay ok nòmal. M sot jere nou la. Tout sa w regle yo nòmal. Nòmal. Ou menm mete w sou men w, nan 10 minit, deba kòmanse. Bagay serye. Bagay nòmal. Bagay malè. A ou konnen, bon bagay. Pa ban m manti non. Bèl kolonbyana serye. M pa pale kolonbyan non mwen. W ap degaje w kanmenm. W ap pale kanmenm. M ap degaje. Sa move vre, sa move. Bon mizik m tande ki se konsa. Bèl mizik. Ah, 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 bagay timoun sa. Bon mizik la. Mwen se ouvè kò m. Se ouvè kò m. Mwen se ouvè kò m. Ouvè kò, ouvè kò. Mwen dakò wi. Yes sir. Yo! Montre mete papa janm Nèg serye ye, men bon respè, men. Hola, hola, hola. Hola, ¿cómo está? Oh, hola, viejo. Hola. ¿Cómo está? ¿Está bien? Bèl fanm wi. Yo no maestro. Felisite papa. ¿Qué pasó? Wow! ¿Qué tiene? Papa? Sí. Lajan, lajan. ¿Este viejo? Sí, un viejo. Oh, qué bueno. Tiene problema? Kisa li ye? Colombiana, granmoun, colombiana. Ah, men ¿Qué está hablando? No entiendo nada yo. ¿Qué está hablando? Li kaka jodi a wi. Ah, men. Ou merite peye wi ti gason. Ah, men peye m non, tonton, peye m. Peye m. Ou merite peye wi. Se m vin anba. Bueno. Oh, es bueno. Es bueno. Non, granmoun. Es bueno. Bueno. Bagay nòmal, nou chanje, nou ka jere bòs la. Non, poze, poze. Sou chanje w ap voye m, w ap pot monnen an pou mwen. Sou chanje ou men pot monnen an pou mwen. M ap pote. Wi. Bagay malè. Bon mas la. Bagay malè, on mas kòb. Ale, ale. Ja, respè, mesye, degaje nou kay pou nou. Mete nou deyò. Ya, no hay problema. Degaje nou, mesye. Mete nou deyò. ¿Cómo te llamas? Yo no pa te llama, non. Pero ¿cómo te llamas? Dime cómo te llamas. Yo no pa te llama. ¿Cómo te loco? No entiendo nada. Habla claro. Yo no para hablar, no. Yo no para hablar. ¿Cómo es? Yo creol. Soy colombiana, pero tienes que hablar claro para entenderte. Yo creol. Yo creol. No, no entiendo nada, pero tienes que hablar español. Qué lindo, viejo. Ah. A ver. Ah, Oh. M di w ankò, yo no pa lindo. Pero sé, pero yo veo que está muy lindo, viejo. Chita. Qué bueno, gracias. Chita. Ah, Gracias, viejo. Ou genlè pale kreyòl ou chita. No, pero me dijiste con la seña. Ah. Ya. Chita. Eh, nou menm nan nou pa gen moun la. Oh, ebyen, ale, granmoun, ale, ale. Fon sot deyò, fon sot deyò. M a rele nou ankò. M konn sa, m konn sa, ok. Ok, viejo lindo. M a rele nou ankò. Oh, lindo. Viejo lindo. Kòman w ye menm? No entiendo nada, viejo, pero tiene que hablar español, viejo lindo. M ap fout aprann. Kòman w ye? Pero no entiendo nada, tiene que hablar español. ¿Tú no hablas español? Kòman w ye? No entiendo nada, viejo. Kòman nou pa ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Dígame. ¿Cómo te llamas, lindo? Oh, qué bueno. Encuentro un hombre que quiero mucho para él. Oh, qué bueno, lindo. Mwen se Jean Rosny, m se tonton Rosnò. Pero no entiendo nada. No, no habla español tú. Mwen se tonton Rosnò. Soy colombiana. Ah, m te renmen w kolonbyana, wi. No entiendo nada. De ki peyi ou sòti? No entiendo, no entiendo, porque soy colombiana, no entiendo nada. E kot sa m va fè la? M ap fout aprann a pale español. Pero no entiendo, habla español, claro. ¿Cómo tú te llamas? Me llamo Silvia. Ah. Me llamo Silvia. ¿Y tú cómo te llamas? Tonton Osno. ¿Tonton Osno? Sí. Uy, qué bueno, lindo, un besito. Uy, qué bueno, encuentro un hombre muy lindo, Gracias. Un negro. Uy. Ya. Te digo, te juro, te quiero mucho, lindo. Mucho, mucho. Un abracito. Oh, Sa vle qué bueno. Sa vle di se mantò ou renmen m. No entiendo, tiene que hablar español porque yo hablo creole y no entiendo nada. Ok, m ap degaje m kanmenm. M ap degaje m kanmenm. Ya. Ay, qué lindo. Ah. Qué lindo tú sabes. Ay, qué bueno. Mwen di w ankò lindo pa la. Acuéstame, pero. Ou bèl. Ou bèl. Ay. Ou bèl anpil wi. Ou sanble yon zen ak krab. ¿Tiene condón? Hein? ¿Tiene condón? Kondòm? Sí. Ah, m konn sa. Kapòt. Pero no entiendo, creo, pero te pregunto. Ah, e kapòt pou li. Ya. E kapòt. M te gen youn la, pitit mwen te gen anpil. Te espero ahí. Te espero ahí. Kèt mesye, sa m pral fè pou granmoun sa mesye? Oh shit, m pa gen bal sou granmoun sa menm non men. Shit, granmoun nan konnen se yon kolonbyèn men. Entonces. Ah non. Anmwey sa bandi li di m kondòm. E kapòt pou li sa te di m e kapòt. Oh oh. E sa e sa kondòm. Ah m ap montre li m ap pase sou li. E. Eso exactamente, viejo. Oh, exactamente, dámelo. Non, e pou mwen ye. Dámelo, no. E pou mwen ye. Dámelo. E mwen pral pou. E sa. Eso te dije, eso exactamente. Men, m pral met pou ou wi. Dámelo. M pral fè w kòkòy la wi. Dámelo. Non. Oh oh. Pero granmoun mwen di bon sa, sa, ou gen ou pa mwen kè devan. Oh oh. Yo, pare, pare, non, pare pou papa. Pare pou papa, met pou papa. Ak pase, pase, yo, yo, ak.